Fò w voye l ban m wi. Ou te jwenn bagay la, ou te jwenn bagay la? Non, non, ou pa jwenn anyen. Ya, m jwenn bagay la deja. Ou jwenn bagay la, enben si w jwenn bagay la deja, kounye a fè m jwenn bagay pa m nan mwen menm, fè m kontan, hein. Tè a fre mwen, hein. Ou pa bezwen pè non frè m, tout bagay ap vini. Ou wè travay ti jèn nan? Ou wè ti jèn nan? Bèl bagay, ou fè m byen bèl. Bwòdè m pa bo gason konsa, bwòdè m pa. Ah, yo di m sa wi. Non, m pa bo konsa. Gade m byen. Wè la, si m gen ma, ban m moutre w, ban m retire filtè a pou w ka wè m byen. Wè si m retire filtè a la kaka voye. Sa vle di la, moun y ap voye anpil demand, m pa ka retire filtè a. M ta renmen retire filtè a pou w wè m bwòdè, w ap sezi. E pa moun ou panse a. Sa w panse m ye a, m pa sa. Ok, m just mete yon ekip bagay ki pa, wè, gade, gade, wè. Wè? Pil bouton, pil tach bagay. Sa vle di m pa bo gason vre. Sa vle di ou fè m bèl twòp. Ou fè m twò bèl. Sa vle di ou pi bèl nan foto a la. M pi bèl nan foto a. Sa vle di I love you. Yeah, respect, bro. Modèl cheri TF. Gad achte ti etwal la, guys. Achte ti etwal la, guys. Achte ti etwal la, guys. Ban m wè konbyen moun ki achte etwal la. Ban m wè konbyen moun ki achte etwal la. Ban m wè kòman m ka fè kòmantè yo pou moun ki.